Oh my God, oh my God. Sa k pase w la, kote w pral la? Tonton m rele m. Tonton rele w. Tonton m di m kòmanse ranje malèt mwen. Kòmanse ranje malèt ou. Wi. Li di w kòmanse ranje malèt la, men èske l di w mache avè l pou w ap fè makak nan wout la la a? Pa makak non m ap fè. Antrene m ap antrene wi. Antrene kisa w ekip foutbòl? M antrene m konn kijan m ap trennen malèt mwen lè m rive èpòt la. Sa ka antrene, m pa konn abitye trennen malèt. Se pa depi kounya m kòmanse abitye lè m rive èpòt la m fè stil. Kòmanse chache lokal. Ou pa konn m pa renmen komès pèpè. Pou m fè sa. Pa renmen komès pèpè, pale vit. Pou m fè kisa pale vit la? Lè m rive, e pa mwen m pral voye doum, bwat, bay pèpè. Ou gen papye otorizasyon an deja? Papye otorizasyon? E avè l pou ale èpòt la pou al tcheke wi Liza. Papye otorizasyon? Mwen menm, m bezwen papye otorizasyon? Kòman pou pa bezwen l nan? Tout moun yo bay li. Yon papye ou pral ban mwen? Oh, moun sa yo ta frekan anpil. Fò USCIS ta frekan anpil, ta lonje yon papye ban mwen. Sa w di m la a? Apre tout sa m fè m ap ret tann l ap lonje yon papye ban mwen. Enben kisa yo pral lonje ba ou la ou menm? Paspò ameriken pou yo ban mwen. Ameriken w ye? Tout tan sa yo fè m ap tann tout tan sa pou yon papye? M pa nan bagay sa. M pa nan bagay sa. Gade yon pwoblèm mezanmi. Bon Liza nan pawòl sa pitit. An palan de sa, e tifi a? Ki tifi sa? Ou gwòs la. Ou pral ale konsa w annik di yo kite pitit moun yo konsa Liza? Monchè. Mwen gentan met tout sou rezidans wi. Nèt, m gentan sou rezidans la. Met tout sou rezidans la. Ou menm pou kont pa w poko gen rezidans epi ou mete tout sou rezidans. Ou genyen deja? Alò wi, gade pou wè. Depi m fin ale pou 1 pou 2, madanm mwen ap vini avèk tout timoun mwen. Pitit mwen ap akouche lòt bò. Pitit mwen ap akouche lòt bò. M pap kite pitit mwen akouche Ayiti. Poukisa menm? Talè li pral rele m papa. E pa ou k papa l? M papa l men m pa nan bagay. Epi yo pap rele w papa? Non. Swa l rele m daddy oubyen l rele m my father. E vòlò e! E de chantè pale.